Embarque Internacional, Ayewopò Entènasyonal Vira São Paulo. Se te yon espas komen 2020, 2021 pou anpil moun ki bezwen ale Ayiti, anpil Ayisyen sitou. Men malerezman, depi anviwon 1 an edmi, te vrèman gen anpil difikilte pou ke te gen yon vòl ki sòti Brezil ki ale Ayiti. Jodi an, 8 avril 2023 a, se yon plezi pou m ke mwen wè ke mwen patisipe nan pwojè ki ede sa refèt ankò. Kote yon gwoup moun jodi an ap tcheke nan èpòt Campinas pou ale Ayiti, jan ke nou te pwomèt sa, jan ke nou te anonse sa. Nan moman sa nan liy pou yo tcheke toujou pou yo anbake pou ale Ayiti jodi 8 avril lan, de moun ki te gen de diferan tip de difikilte, de moun ki petèt te pa t gen mwayen pou yo te jwenn yon viza pou yo pase yon lòt kote pandan anviwon 1 an edmi sa pa t gen vòl ale Ayiti, nou konnen gen plizyè vòl ki fèt Ayiti vin Brezil, men nou gen anviwon 1 an edmi ke nou pa t genyen vòl ki fèt sòti Brezil ale Ayiti, e jodi an kè m vrèman kontan kote nou ap ede moun sa yo ki te gen anpil difikilte pou ke yo te rive jwenn yon posiblite pou yo fon ale nan peyi yo oubyen pou yo retounen nan peyi yo depandaman de ka, men jodi an gras avèk vòl sa ki pral dekole talè konsa la jodi an 8 avril 2023 moun sa yo ap gen chans pou ke yo ale Ayiti. Mèsi anpil avèk chak moun nan yon fason oubyen nan yon lòt ki fè ke sa rive posib jodi an, ki fè ke kantite moun sa yo rive ale Ayiti, ou menm ki patisipe nan òganizasyon vòl la ansanm avèk mwen, chak grenn moun ki achte yon biyè davyon pou ale nan vòl sa ansanm avèk nou, se yon plezi, nou vrèman kontan sa, nou vrèman apresye sa. Nan moman ke li posib ankò, nou ap anonse pwochen vòl ke n ap genyen sòti Brezil vin Ayiti e de Ayiti pou ale Brezil. Mèsi anpil, se te yon plezi. Non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.